Moyiz, tout moun ka pale de li. Piga kenn kalanbè konprann, li ka vin met mizo nan bouch mwen m ap pale de videyo. Èske videyo a bèl? Tati Mendel pral di w. Èske videyo a Tati Mendel renmen w? Li pral di w. Èske videyo a gen ti sansasyon ladan l? Tati Mendel pral. M wè chawony ap pede ripòte paj mwen. O o! Ki zen sa? Bèl koulangiyèt manman w! Se sèl moun ki pa ret a moun. Paske m pa mande moun prete m, m pa mande moun fè m kado. E si m mande yon moun prete, m ap mande w prete 10,000, 20,000, 30,000, 40,000. M pa mande prete 100 dola, m pa mande prete 50 dola. Ni m pa mande prete 25 dola, ni 20 dola, ni 10 dola. Sa vle di m se chèf pwèl. Pou China, pou China di nou de pli kaka. Share live la, m pral pale de videyo a. Pou mwen, mwen sa k pral fè m pè a. An m rele pou China pou l ede m janbe dlo a. Pou l ede m travèse dlo a. Se pa manti non Alan, m ap pale de videyo, m ap di kisa m panse, m poko menm di anyen, yo ki kalanbè gentan fè yon kò kaka. Yo gentan fè yon mas kaka, lè m bezwen 20 dola m pa jwenn gen kalanbè ban mwen l. Men 100,000 m pa jwenn gen kalanbè ban mwen l ke mari m ki lonje kòb ban mwen. Alo pou chinay, pou chinay. Hello. Kote w ye la kòkòt? Men okip kalanbè ap ripòte paj mwen wi pou china. Kiyès li ye? On ekip kalanbè m pa konn non yo son pil lè w ap pale pou di yo boul langyèt manman yo paske m pa konn non yo fi kou gason. Oh bon m pral pale avè bon al tcheke lòt sou mwen talè pou rele m. Dakò kòkòy. Dakò cheri m pral retire kilòt sou mwen. Retire kilòt sou w pou vin pale avè yo m ap rele w nan 5 minit. Dakò cheri. Wè pou China moute la cheri sa vle di fi a prè. Pou China m te rele w cheri. Pou China m te mèt rele w kòkòy. Wouyy pou China m te mèt rele w mi amor. Wi timoun jan m te di nou an talè pou China pral pale epi tou m pral pale. M pral wè sa k pral fè m pè a m wè ekip moun ap vin pale kaka. Vin anba live mwen ap pale kaka. M pa konnen lè m benyen prete ti mande m sot prete m sot depanse. M sot depanse 5000 dola la pou m fè ti ofis mwen an la m pa jwenn pèsòn te ban m ni 20000 dola. Tout moun ki gen lajan, tout moun ki gran fanm yo gran fanm nan koko yo pa gran fanm pou mwen mwen menm. Paske mwen m se gran fanm tèt mwen. A mon âge, m gen kay mwen m fè sa m vle a kay mwen. M fin achte kay mwen m depanse prèske de 60000 dola nan kay mwen fè chak tan yon bagay rive pou fèt mwen fè l. Bòs la lè w wè k ap fè sòy l ap fè mwen la bòs la fè l pou 6000 dola. Pou l dizay tout kay la pou mwen nèt. Tout kay la nèt pa anba l fè l pou 6000 dola. Paske bagay sa w ap gade la pou dizay sa fèt, bagay sa yo vann chè. E pa ti bagay koko santi, ti bagay foli gran fanm, foli malerèz k ap fè kaka. Moun ki gen foli gran fanm k ap foule, y ap di yo gran fanm. Pa gen zen sa, ou wè kounya la y ap rele m. Yo panse nan telefòn mwen an m ap fè live, y ap rele m. Boul langiyèt manman nou. Boul langiyèt manman nou 3 fwa pa jou ap fout vin rele telefòn mwen eske koko manman nou nap rele konsa nou wèm live nap rele nou panse nan telefòn nan map fè live oh wow tap ri ou tande men men kounya men men yap rele m Allo Allo wè mwen live cheri mwen live mwen live rele m aprè 3 rele m aprè 30 heures de tan Èske w wè moun nan pa mechan l mechan? Hein? Y ap rele m. Live sa nou benyen bloke nou pa ka bloke l ankò cheri. Ban m rele manager a m di manager a ret dèyè live la. Mobilize anba live la. Manager! Sa k ap fèt? Rete dèyè live la, mete sekirite. Dakò. Kounye a nou veye bloke live mwen. N ap bloke koko manman nou. E pa live pa m nan n ap bloke. Bann trik santi. Jan m t ap di nou an timoun, bon pwomosyon an te gentan yon bèl pwomosyon megrèt live la koupe a timoun. Anyway, se afè pa m nou ye nou re ban m 2600 moun nan. Se sa m renmen avè nou. Se moun pwòp nou ye, moun santi bon. Ban m flite ti pafen pou nou. Nou santi bon. E pa vye djòl mayas dan kanni wè. Flite ti pafen pou nou. Moun santi bon nou ye yes. Gran fanm pa met on sèl pafè cheri toujou met sa nan tèt ou. Gran fanm mete plizyè pafè. Kò malerèz fè viv timoun. Ou gon moun devan kay gran fanm cheri bay gran fanm gad nan kamera. Gon moun devan kay gran fanm. Lè m te malerèz pat janm gen bagay sa wè. Men moun nan devan kay la. Lè m te malerèz pat gen bagay sa yo timoun. Ala baka lè w vin gran fanm. Gon moun devan kay gran fanm. Lè gran fanm te malerèz, yo te mèt te vin simen poud devan lakay ou pa ka wè. Kounye a mwen menm depi yon moun devan lakay mwen. Alam nan sonnen krrrr. Kòman malerèz? Oh my God, te sipoze gran fanm. M te sipoze gen anpil tan gran fanm. M sèlman gen 1 an gran fanm. Oh my God. Oh my God. Oh girl. Oh my God. Ala baka se gran fanm. Yes, m fout gen 2800 moun nan boul figi w e m pral gen 3000. Kisa m ap di de videyo a mwen menm antanke yon jèn atis, paske sa k fè m ap di m atis, m poko, m fè ti chante, m fè ti charabya nan mizik, ou konprann? Bon, bon, ayayay, sispann veye zafè moun, manman tripotay. Ban m chèche ti mizik mwen an, ban m chèche beat la m ka, pou m ka chante sou li. Sispann veye zafè moun, manman resèlè. Ay, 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 men tati Mendel. Kot ti mizik mwen an? Oh, m pèdi mizik lan, men kaka. M pèdi ti tèt mizik lan, ti moun. Men chanwony. M pa jwenn mizik lan. Ou konprann, m fè ti mizik tou, sa vle di m ka pa gon bon manadjè ki pou pouse m, pouse m, mete m nan studio, fè vwa a par là le monde. Tankou mwen m t ap plis fè rabòday. Fò Tony Mix lage m nan rabòday la. M gen pou m rele Tony pou l lage m nan rabòday la. So mwen, mwen son komedyen, m fè moun ri, m ka al nan yon club la yo book mwen, m fè moun ri, m met anbyans. Sa vle di lè yon bagay fèt, Of course, gen moun k ap di byen de li, gen moun k ap di mal de li. So, ou pa bezwen fanatik yon moun pou di si yon bagay byen, si yon bagay pa byen. Mwen menm, sa m pral di nou la, nan videyo a, sa m renmen, mwen menm, m renmen tout, m renmen tout ti reyaksyon yo. Ou konprann? Sof ke nan reyaksyon yo, m santi e mwen k pou te nan plas atis lan. M pa byen di ankò. E mwen k pou te nan plas atis lan, ou konprann? Sa vle di, m renmen ti reyaksyon yo, tou lè bagay. M santi e mwen k pou ta nan plas atis lan. Tout sa atis la ap pran yo, e mwen k pou ta pran yo. Tout ti vi atis la ap mennen nan videyo a, se mwen k pou ta mennen yo, oh my God. Paske m anvi, m anvi gen 3 zan. Oh my God. Depi se bagay atis la ap remèt nan bagay la, se mwen k pou ta ap remèt li. Se mwen k pou t ap enjoy ti moman sa yo. Oh wow, mete gran cheve nan tèt mwen. Dayè m gentan gen dread pou gason ap koupe dread yo. Pou gason ap rale dread lan. Pou gason retire dread lan. Oh my God. Oh my God, this is a dream. I don't know. Is it really? It's reality. Oh, se ti gason anba m la. Oh, ban m ouvè pye m byen laj pou gason. Oh, this is a dream. Oh my God. Videyo sa tèlman gen bagay ladan l. M pral pale, m pral pale pat, m pral pale grene. Jan m t ap di w la ti pitit, ban m kouri fè pwomosyon, paske m pa gen anpil pwomosyon. M gen anpil moun ki pa peye cheri, m retire non yo. M gen 9, non, m gen 10 pwomosyon. Tout chawony ki pa peye cheri, m retire non w. Pa sale konoma. Eh, pandan, oh, Tati Mendel sa fè pa bouyi, yo pa janm peye w cheri. Mwen pase yon trè sou non yo. Snap! Epi tou m tou retire kalanbè yo a sou tab mwen an la, m mete l de kote, m mete l nan kwen. Menm kwè m ap fè zen cheri, menm kwè m ap bwè kleren, menm kwè m ap pran zòz. M gen kontwòl tèt mwen kòkòt. Ou te mèt te fè mwen ba papa w, fè mwen ba frè w, fè mwen ba kouzen w. Depi se biznis, biznis se biznis. Paske pou m fè la, bòs la mande m 5000 dola. Oh, bòs la fè l pou mwen pou 4500 non. Eta ti Mendel ou yo se yon gwo atis sou Facebook. Sa sèlman kounye a la lè w wè m bezwen fè yon bagay, genlè se yon zanmi m pou m fè fè pri pou mwen kounye a. Depi w wè se Mendel ki al yon kote, ou pa ka bay pri non. Bon sa tou mande w de seri de pri ki pa menm vo travay la menm. E kounye a paske w ta ti Mendel ou pa ka bay pri paske gon pwotokòl pou kenbe. E sa k bon nan gran fanm nan cheri? Lè w gran fanm cheri gon zen pwotokòl pou kenbe. Ou pa ka pa kenbe pwotokòl la non cheri. Ki kote w rive yon bèl grenn bòs, bèl gason byen kanpe mande w 2000 dola pou yon travay se rale 2000 dola bay li wi sè m. E gran fanm ou ye. Si w te malerèz, ou ta di bòs la, ou pa fè l pou 1500. One, five. Dèske w gran fanm, ou sipoze fè l pou pri a. Jan m t ap di nou. Ok, timoun. So, kisa m t ap di de videyo a? S on videyo, sèl sa m ap di Blondy, congratulations. Paske m kwè Blondy gen, m pa sonje konbyen mizik li gen, kote ke li fè videyo yo, li travay, ok? So, mwen kisa m ap di de videyo a? Blondie son moun mwen konn gade depi lontan. De ti fim, de sesi, de sela, de selòt. Bon, apre sa, lè m vin regade l ankò, se lè m, bon, se lè m potko atis, lè te gen gwo zen, bagay, lè yo t ap pale de zen, pil bagay, foto, bagay madivin ki te pran lari. Apre sa, se lè m vin atis, bon, m vin yon atis menm jan ansanm avè l. So, mwen, kounya la, mwen vin plis ap viv li sou Facebook. Videyo a, mwen menm kisa m ap di, se premye mizik Blondy jwe, Blondy chante san li pa avèk pèsòn. Ok, nan sans ke san li pa avèk pèsòn, li pa gon moun ki met vwa tou, tankou li menm, li pa, tankou li sanse fè tout. Tankou selon tout sa l fè deja, mizik sa, videyo a, ou ka di ke gen ti chanjman k ap fèt. Aprè sa, sa m pi renmen nan videyo a, se ti pati, ti tonton, kòman l rele ankò? Oh, mwen ke bliye non ti gason. D-Perfect oubyen J-Perfect, m pa sonje non ni. M kwè D-Perfect ap enjoy la. Sof ke sèl pwoblèm m genyen avèk Blondie nan moman an la, ti pati sa D-Perfect ap enjoy la, se mwen ki pou ta nan plas la, ou konprann? So se sa sèlman ki pral mete m nan zen ak gran fanm nan. Paske ti pati D-Perfect lan, se mwen menm Tati Mendel ki pou ta nan plas lan. Ap enjoy ti moman sa yo, ou konprann? So, sa pral kreye yon ti zen, pral kreye yon ti pwoblèm. Paske, m santi m, ou konprann, m santi m blese, ou konprann? M santi ke, defwa lè m ap gad videyo an, m santi ke, m pa konnen, m pa konnen, ou konprann, m yon ti jan emosyonèl, ou konprann? Yes, sa vle di gen de ti bagay sa yo, lè w ap gade yo nan yon videyo cheri k ap, ou konprann? Yo, yeah, they mean something, you know? Yes, tankou e mwen ki pou ta nan plas lan, ap, ou konprann, ap byen pase konsa, ou konprann? Men apre sa, videyo a, sof ke li kout, li te sipoze pi long, se sa m panse. Apre sa, sof ke mwen menm sa m t ap tann lè videyo ap pran lari, pil foto ap pran lari, ti bout photoshoot ap pran lari, m te panse D-Perfect t ap chante, m pa panse se yon mizik sèlman li menm ki t ap chante. M panse D-Perfect t ap chante tou. Ok, paske nou konnen m se yon moun ki renmen D-Perfect anpil, nan sans ke m renmen, nan ti mesye yo, m renmen D-Perfect ki konn chante, ki gon talan, gon ti gason ki rele Master Brain. Mwen renmen Master Brain anpil nan ti mesye yo. Mwen pa renmen Roody Roodboy ke sa. Lè m di w renmen an tankou fana, ou pa tèlman fan moun sa. But ou pa may tande mizik li. M renmen D-Perfect, Master Brain, Trouble Boy, Trouble Boy oubyen Trouble Boy, m pa konn kòman, paske non atis yo tèlman konplike. Sa fè 3. M renmen Fantom nan mizik li. M pa tèlman dèyè Izo. M pa tankou, m pa rayi l, m renmen kèk ti mizik li, but m plis renmen Fantom nan sans defwa lè w tande pawòl yo, sa k ap di yo, m plis renmen Fantom. Nan Barikad se plis Fantom avèk yon lòt, wi, ki kòmandan. Oh, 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 oh. M tolere l tou. Apre sa lòt yo, lòt yo, m pa may tande yo, but m pa tèlman fan yo. And then, paske menm kou atis, ou gen atis tou ke ou fan. Ok? Blondie, Florence, Master Brain, ke l te Richie, ke l te ti mesye Djakout yo, menm ke yo se atis, yo gen atis tou ke yo renmen, ke yo renmen tande, ke yo se fan tèl djaz. Ok? Apre sa, kiyès ankò m tolere ki gen Kadilak, oh, Kadilak son bonm. M tolere Kadilak anpil. Apre sa, kiyès ankò? Baky, m pa twò fan Baky ke sa. Kiyès ankò? Bon, ti mesye anpil. Ti mesye anpil. So, se sa sèlman, tankou gen, bon, jan videyo a soti a, gen moun k ap renmen l, gen moun ki p ap renmen l. Chak moun di sa yo vle, chak moun di sa k nan kè yo, sa yo vle di. Mwen menm se jis, ti pa, oh, Wanito, Wanito gen lontan m pa tande Wanito, Wanito genlè tonbe. M gen lontan m pa tande Wanito wi. M gen lontan, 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 lontan m pa tande Wanito. Yeah, Vètè, oh, Vètè, Vètè a son plon, son bonm. M tolere Vètè. Tankou mwen, m di w, menm ke w wè m pa tankou w sou Facebook. Ban m di w, zen masisi se zen ke mwen jere pou mwen, pou mwen vann tèt mwen, pou m fè lajan, pou m brase. An reyalite, m pa, dayè m pa met cheve, e dread, m dread dayè, yon rastafaya m ye, ou konprann? M pa tankou, lè m di m pa met cheve, m pa tankou mete zong, met cheve, ap pran lari, m pa yon trans, m pa yon transeksyèl, ok? Mwen jis yon omoseksyèl, yon moun ki renmen gason, ki vle viv a gason. But nan lari m nòmal, e pa pou di nan lari, lè m ap pran lari m nòmal, pandan se lè m lakay mwen m trans, non, non. Nan vi nòmal mwen m nòmal, m abiye nòmal, mwen viv nòmal. Lè m ap act, mwen act diferan, selon sa m konnen nou menm k ap gade m la renmen, sa k pou fè nou ri, sa k pou fè nou rele.